Bonjour et bienvenue sur notre programme de prière et de méditation matinale. Là, c'est toujours un heureux plaisir pou nou kapab la ansanm avèk ou e prezante pwogram nan. Ann nou priye le Seigneur. Dieu de grâce, Dieu de miséricorde, encore une fois, Seigneur, nou beni non w, nou egzalte non w, nou glorifye non w pou Bondye ke w ye nan lavi nou e pou tout sa ke ou fè nan lavi nou tou. Merci Seigneur pour ta grâce. Merci pour ton amour. Merci pour tes bontés et tes compassions envers nous. Merci pour ta fidélité et ta présence, Seigneur, dans ce programme. Maten an, nou remèt pwogram nan nan men w, Seyè, méditation matinale, nou mande w pou w kapab akonpaye nou, pou w kapab pran kontwòl tout bagay ki gen pou di, Seyè, bon Papa, ke tout sa ki va di, yo va sòti selon dikte Sentespri w, Seyè. Ke Sentespri w kapab kondwi nou, itilize nou, Seyè, bon Papa, ilimine nou atravè pawòl ou, Seyè. Nou leve nos chers auditeurs et auditrices, nos chers téléspectateurs, téléspectatrices, nos chers internautes, frères et sœurs et amis, nou leve chak moun ki pral medite ansanm avèk nou. Nou mande w, Seyè, ankouraje nou maten an. Wi, Seyè, fè nou pase yon bon moman ansanm avèk ou, yon moman agreyab, yon moman dou, yon moman dans la perfection, yon moman beni, yon moman edifye, pou glwa non w e pou glwa non w sèlman. Se konsa nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Bienvenue encore une fois, mes chers amis, sur notre programme de prière et de méditation matinale. Se toujou yon heureux privilège, yon gras ke Bondye fè nou, ki fè ke nou kapab la ansanm avèk ou e pataje la parole de Dieu. E isi Ozetazini, te gen yon lwa ki te rele lwa de la ségrégation raciale. Se te yon lwa ki te separe les races, c'est-à-dire que les noirs et les blancs. E okenn nwa pa t ka oze lontan pou l ta chita nan yon plas blan chita. E te konn gen plas blan, te konn gen plas pou nwa. Lè yon black monte yon bis, si l te chita, yon blan kapab fè l leve pou l sede l plas kote ke l te chita. E byen ke gen kèk fwa tou, e se pa paske blan an bezwen chita non, men l jis fè black la leve, sètadi ke l pa ta dwe monte bòs la menm. E genyen kèk lekòl ki pa t janm pran nwa menm. E si gon lekòl ki te arive pran yon grenn nwa, ou wè yo te izole nwa, nwa pa t konn chita menm kote ansanm avèk blan yo. E se pa t anpil non, se yon grenn, de grenn ou te ka jwenn konsa. Rèstoran, rèstoran blan manje, se pa kote black, nwa ka ale pou y al manje. E menm ban ou wè ki nan lari yo, kote pou moun pran bis yo, nan stop bus yo, si yon black ta chita ladan l, li make white, sa vle di ke e pou blan ke l ye, black pa gen dwa chita sou ban sa yo. Si yo ta jwenn yon nwa chita sou li, ebyen y ap fè l leve oubyen yo rele polis pou li. Se te vrèman tris, ha? Vrèman difisil pou lè nwa a lepòk pou yo te kapab viv. E se te yon lwa ke l te ye. Men nan mwa mas 1955, te gen yon dam ki te rele Rosa Parks. Rosa Parks ta pral defye la loi de la ségrégation des races ici aux États-Unis. E li ta pral fè yon deklarasyon apre yon ensidan ki te pase e ki te deklannche yon gran mouvman. Yon lè konsa, Rosa Parks monte bis la, epi li chita, epi gon blan ki di l pou l leve. Rosa Parks te refize leve. E se konsa yo te rele polis pou li, yo te arete l nan mwa mas 1955. Rosa Parks te fè deklarasyon sa. Li di, I was tired of giving in. Mwen fatige pou m ap sede. Lè ke yo mennen envestigasyon, yo jwenn ke se pifò black ki te konn frekante bis yo, paske blan yo te gen lòt mwayen de transpò. Yo pa t konn anpil lè yo monte bis lan. Men, Depi yon black monte bis lan, se pou yo fè l leve. Menm si yo menm yo pa bezwen chita, se pou yo fè l leve. Paske plas nan bis lan pa pou yo. Rosa Parks te santi l fatige. Li di, mwen te fatige pou m ap sede plas mwen toutan. Fatige! E le 13 novanm 1956, 13 novanm 1956, la Cour suprême, aprè envestigasyon ke yo mennen, ebyen yo wè ke lwa sa a, li te enkonstitisyonèl. E yo ta pral rejte lwa sa a. Mes chers amis, Rosa Parks se te yon aktivis, li te mouri an 2005. Mouvman sa a te revòlte kontre bagay sa a pou te fini ansanm avèk separasyon dè ras. Poukisa m rakonte w istwa sa a? Poukisa? Èske w janm santi w fatige de yon sitiyasyon ke w ladan l? Èske w janm santi w fatige de yon eta ke w ap viv? Èske w janm santi w fatige de yon sikonstans? Èske w janm santi w fatige de yon kriz? Èske w janm santi w fatige de yon pwoblèm ke w twouve w ladan l? Èske w janm santi w fatige de menm priyè ke w toujou ap fè yo epi w pa janm jwenn rezilta? Èske w pa janm santi w fatige? C'est sûr ke ou konn santi w fatige de yon bagay kanmenm nan lavi w. Labib rakonte nou de yon moun ki rele Jabèz. Jabèz te fatige de eta li, de sitiyasyon li, e li ta pral fè yon priyè ki te chanje tout vi l. Gade ansanm avèk mwen 1 Kwonik chapitre 4 vèsè 9 et 10. M ap li pou ou an kreyòl plito, paske kreyòl pale, kreyòl konprann. 1 Kwonik chapitre 4 vèsè 9 et 10. Te gen yon moun yo te rele Jabèz. Nan tout fanmi l, se li menm yo te pi respekte. Manman l te rele l konsa paske li te soufri anpil lè li t ap fè l. Vèsè 10, Men Jabèz te lapriyè Bondye pèp Izrayèl la. Li te di l, Tanpri, Bondye, beni mwen, ban m anpil tè. Kanpe la avè m, pa kite ankenn malè rive m pou m pa soufri. Se konsa Bondye ba li sa l te mande a. Amèn. Mes chers amis, la prière de Jabez, c'est un récit de changement. La prière de Jabez, se yon priyè ki tounen paj lavi de Jabez. Gen kèk bagay ki montre nou kòman ke lavi kapab tounen pou nou, paj lavi kapab tounen pou nou menm. C'est sûr que Jabez t ap viv nan yon kondisyon ke l pa t dakò, li pa t asepte l, e ke li te bezwen fè priyè sa. Gade lavi de Jabez avant la prière et après la prière. M vle wè kiyès Jabez te ye. Ann gade kiyès Jabez te ye. Premyèman, nan lè nou li nan vèsè 9 la, Jabez pa t sèl grenn pitit manman l. Jabez te genyen lòt frè. Sa se nimewo 1. Dezyèmman, Jabez se li ki te pi respekte nan fanmiy ni. Se li yo te plis konsidere. Twazyèmman, Jabez, se pa t papa l ki te ba l non, men sinon se te manman l. Labib pa ban nou twòp enfòmasyon sou Jabez, nou pa konnen sa k te pase papa l, paske lalwa jwiv, se te papa ki te konn bay pitit non. Depi timoun nan fin sikonsi, ebyen se papa a ki ba l non. Men nan ka sa a, se manman Jabez ki te ba l non an, lè w li vèsè 9 la. Nou pa konn sa k te pase papa l. Katriyèmman, nou wè non Jabèz la siyifi soufrans. Manman an di nan vèsè 9 la, li ba l pote non sa paske lè l t ap fè l, li te soufri. Jabèz siyifi soufrans, doulè. Nou wè kat bagay de lavi de Jabèz. Ann gade priyè Jabèz la. Nan vèsè 10 la, li di, Il invoqua le Dieu d'Israël. Gade le verbe invoquer ici. Invokasyon siyifi priyè. Invokasyon siyifi apèl. Invokasyon siyifi demand. Invokasyon c'est une invitation. Men, se pa nenpòt bagay envokasyon ye. Se pa nenpòt priyè. Envokasyon se yon priyè kote ke Bondye li menm l ap manifeste prezans li. Envokasyon se yon apèl pou kapab wè Bondye, pwisans Bondye manifeste. Se sa envokasyon. Jabèz te fè yon envokasyon. Li te envoke le Dieu d'Israël. Gade kat pati ki genyen dans la prière de Jabez. Amen. Premyèman, Jabez di, Si tu me bénis. Jabez te fatige. Jabez te fatige, mes chers amis, de l'absence de la bénédiction de Dieu. Jabez te fatige. Il a demandé la bénédiction de Dieu. Se trè enpòtan sa. Jabez te fatige pou l te wè toutan l ap viv san l pa beni. E li te envoke Bondye pou Bondye te beni l. Gade dezyèm pati ki genyen nan priyè la. Et que tu étendes mes limites. Jabez mande pou Bondye agrandi tèritwa li. Jabez mande Bondye pou l kapab genyen plis enfliyans. Alelouya. Alelouya. Jabez te fatige de eta li, sitiyasyon li. Jabez te fatige de limit li. Jabez te fatige de kote men l ka rive. Jabez te fatige. Li te fatige ke anpil moun pa t konnen l. Jabez te fatige e li te envoke Bondye pou l étendre ses limites. Alelouya. Pou l agrandi son chan, agrandi son territoire. Gade twazyèm pati ki genyen nan priyè de Jabez la, li di, si ta main est avec moi. Ou wè, li mete si, men se pa kòmsi yon kondisyon vre non. Si ta main est avec moi, paske se yon priyè d'invocation. Sa sa vle di, si ta main est avec moi, la main de Dieu. Lè la main de Dieu ansanm avèk ou, se Bondye ki an aksyon, wi. Lè la main de Dieu ansanm avèk ou, se Bondye k ap kondwi w, wi. E Bondye k ap pwoteje w, k ap gade w, k ap gide w. Se Bondye k ap mouvmante nan ou menm, wi. Alelouya. Jabez a demandé que la main de Dieu soit avec lui. Li te vle wè Bondye an aktivite, Bondye an aksyon. E katriyèm pati ki genyen nan priyè Jabez la, li di, Et si tu me préserves du malheur. Jabez te fatige de bagay mal k ap rive nan lavi l. Jabez te fatige de doulè yo, de soufrans yo. Jabez te fatige pou l te wè nan ki sitiyasyon ke l twouve l. Toutan se nan menm bagay la. Jabez te fatige de ses malheurs. Li mande Bondye pou l kapab prezève l du mal. Mes chers amis, li enpòtan pou nou kapab envoke Bondye. Li enpòtan pou nou kapab fè yon priyè konsa, yon priyè kote ke pou n santi Bondye ap manifeste, pou nou wè Bondye, pou nou wè la gloire de Dieu, pou nou wè Bondye an aktivite, pou nou wè Bondye an aksyon. M pa konn konbyen moun ki fatige maten an, ki fatige e ki bezwen envoke Bondye, ki bezwen envoke Bondye maten an. Nan sitiyasyon ke w ladan l lan, nan sikonstans ke w ladan l lan. Gen moun ki fatige de povrete ke yo ladan l lan. Gen moun ki fatige de mizè ke yo ladan l lan. Gen moun ki fatige de wont ke yo ladan l lan. Gen moun ki fatige de desepsyon sa y ap pran chak jou a. Gen moun ki fatige de imilyasyon sa. Gen moun ki fatige pou yo di se yon Bondye teyorik y ap sèvi, kot Bondye w ap sèvi a? Gen moun ki fatige pou y ap di se yon Bondye inaktif w ap sèvi. Gen moun ki fatige de sitiyasyon kriz difisil ke yo ladan l lan. Moun ki fatige de maladi sa. Gen moun ki fatige de sterilite sa. Moun ki fatige de egzamen sa ke yo pa ka pase a. Moun ki fatige de pwoblèm sa ke yo ladan l lan. Maten an, mwen envite w a envoke notre Dieu. Envoke Bondye. Fè apèl sa a Bondye. Priye le Seyè nan yon fason ke w pa t janm priye l oparavan. Priye le Seyè kote ke w santi la men de Dye avèk ou. Priye Bondye kote ke w santi prezans Bondye ap manifeste. Priye kote w wè Bondye ap briye nan lavi w. Jabèz te envoke Bondye. Kite m rakonte w yon ilistrasyon pandan m ap di w se pou w fè yon priyè, se pou w envoke le non de Dye. Te gen yon nèg ki te afème kay nan men yon lòt moun. Epi, men pwopriyetè a, chak lè li tande misye ap priye. Priye, priye, priye. Epi chak lè l wè moun nan, epi li di l konsa, a, bon, pou chak jou w ap priye m wè lavi w menm jan an. Anyen pa chanje. Gade mwen menm m pa fè tout bagay sa w ap fè la non. W al legliz toutan, w al nan jin, konprann? E priyè, priyè sou priyè, priyè sou priyè, m pa janm wè anyen mache. Menm kay la w pa menm janm ka peye menm. Se nan batay m ye ansanm avèk ou pou peye m kay la. Li di kot Bondye w ap sèvi a? Bondye sa inaktif, li pa tande priyè w yo. Se konsa chak lè misye fin priye epi pwopriyetè a, se sa l toujou di misye, konprann? Ap toujou bese misye, blaze misye. Konprann? Epi yon lè, nèg la santi l fatige avèk pwopriyetè la k ap di l tout bagay sa yo. Li santi l fatige pou l ap di priyè l yo pa fonksyone, priyè l yo pa mache. Priyè l yo pa gen rezilta. Bondye pa tande priyè l yo. Misye fatige pou l tande pwopriyetè la k ap di l, Ou pa wè mwen menm m pa priye tout bagay ap mache byen pou mwen? Ou pa wè m pa fè tout sa w ap fè yo, w al legliz, ou konprann, w ap priye tout jounen epi mwen menm m pa priye konsa epi tout bagay mwen ap mache byen? Epi misye fatige! Misye fatige pou l ap tande pwopriyetè la ap pale avè l konsa. Epi yon lè l fon priyè, li envoke Bondye pou l wè Bondye k ap manifeste, Bondye an aktivite nan priyè sa. E se priyè sa ki ta pral chanje lavi l. Priyè sa ki ta pral tounen paj nan lavi l. Priyè sa ki ta pral fè pwopriyetè la sezi. Priyè sa ki ta pral fè pwopriyetè a konnen ke gen Bondye. Mes chers amis, ou menm ki santi w fatige, ou menm ki santi w fatige, maten an, mwen envite w à invoquer le Dieu d'Israël, à invoquer notre Dieu. Se pou nou envoke Bondye. Pawòl la di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Mes chers amis, se vre ou ka di toutan m ap priye anyen pa fonksyone, anyen pa mache. Se vre ou ka di e poukisa bagay sa yo rive m pandan ke m ap sèvi Bondye. Se vre ke w ka kriye, ou ka plenyen. Se vre ke w ka di anpil bagay, ou ka fè anpil lòt bagay, paske w pa ka wè rezilta priyè w yo. M vle fè w konnen ke maten ou bezwen chanje fason de priyè w. Ou bezwen priye yon lòt fason. Ou bezwen priye kote ke ou santi prezans Bondye ap manifeste. Pou santi w fatige, Depi w santi w fatige, ou santi w pa kapab ankò, ou santi sitiyasyon sa a depase w, ou santi pwoblèm sa a, ou pa ka fè anyen pou li, ou pa kapab avè l ankò, ebyen, envoke Lesenyè. Envoke Lesenyè. Demand Jabèz yo, se te demand Bondye te agreye. E nou wè nan vèsè 10 la, Bondye te reponn priyè Jabèz la. Maten an, atravè priyè ke nou pral fè a, se pou Bondye reponn priyè w yo. Se pou ou santi w fatige, epi Bondye egzose priyè w yo. Menm Bondye Jabèz t ap sèvi a, se menm Bondye sa w ap sèvi tou. Se menm Bondye sa n ap sèvi tou. Menm Bondye Jabèz la, se menm Bondye sa n ap sèvi tou. Bondye Izrayèl la. Ou menm ki santi w fatige, ou menm ki santi w bouke avèk lavi sa, mwen envite w envoke Bondye. Envoke Bondye. Prions le Seigneur. Papa, men nou apwoche devan w maten an. Nou rekonèt grandè w, Senyè. Nou rekonèt tout pwisans ou. Nou rekonèt majeste w. Nou rekonèt omnisyans ou, omniprezans ou, Senyè. Ou pa gen onde de varyasyon, ou pa chanje, ou pap janm chanje, Papa. Senyè, menm jan Jabèz te priye w, Jabèz te envoke w, ebyen maten an, Senyè, men pèp ou devan w, Gran Dye Toupwisan, k ap envoke w. Men pèp ou devan w, Gran Dye Toupwisan, bon Papa, k ap di yo fatige de sitiyasyon ke yo ladan l lan. Yo fatige de eta yo, Gran Dye Toupwisan. Gen moun, Gran Dye Toupwisan, se yon peche ke yo fatige ansanm avèk li. Gen moun, Papa, se yon bagay ki ap toumante yo, ke yo fatige ansanm avèk li. Gen moun se mastibasyon an. Gen moun se pònografi a. Gen moun se mansonj lan ke l fatige ansanm avèk li. Gen moun se yon pitit, Seyè, ke l bezwen. Gen moun, Seyè, Gran Dye Toupwisan, se pou lavi espirityèl li l ap priye w maten an. Gen moun, Seyè, Gran Dye Toupwisan, bon Papa, ki santi yo fatige de mizè sa, povrete sa. Gen moun ki santi yo fatige de pwoblèm nan fwaye sa, pwoblèm nan mezon sa, pwoblèm de pitit sa, egzamen sa ke yo pa ka pase a. Gen moun ki fatige, Seyè. Papa, maten an, Gran Dye Toupwisan, nou mande w ke w kapab beni nou. Wi, nou fatige de l'absence de ta bénédiction, Seyè. Pou w t on sous de benediksyon nan lavi mwen. Pou w t on sous de benediksyon nan lavi moun k ap priye ansanm avèk nou maten an, Seyè. Yon sous de benediksyon, Seyè. Wi, Seyè, étendre, wi, Seyè, étendre nos limites, Seyè. Wi, Papa, se atravè nou menm, Seyè, Gran Dye Toupwisan, pou moun kapab konnen, wi, gen Bondye. Bondye nou an, se yon Bondye k p ap dòmi. Se yon Bondye k vivan, yon Bondye k reyèl. Seyè, fè n santi prezans ou, Fè n santi w ap manifeste. Fè n santi glwa ou. Fè n santi, Seyè, pwisans ou nan lavi nou, Papa. Maten an, men nou devan w, gran Dye Toupwisan. Nou mande w ede nou, Seyè. Wi, gran Dye Toupwisan. Wi, Seyè. Ede nou, Seyè, bon Papa. E pa kite malè rive nou, gran Dye Toupwisan. Prezève nou de tou mal. Gade nou, pwoteje nou, Seyè. Wi, Seyè. Se nan non Jezikri, Pitit ou ki vi e ki rèy o syèkle dè syèk, nou priye w. Amèn. Mes chers amis, fè kè w kontan dan le Seyè. Kwè ke w resevwa sa ke w mande Bondye maten an. Kwè ke li deja egzose. Kwè ke anyen pa ka bare benediksyon w. Kwè ke anyen pa ka anpeche w resevwa benediksyon de Dye. Se pou w resevwa l, se pou w kwè l, se pou w mache ladan l. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fòtifye w, ke Bondye pete yon sous de benediksyon nan lavi w. Ke Bondye pete yon sous de benediksyon nan lavi w. Passez une très bonne journée dans le Seigneur. Pa bliye abone sur notre page de YouTube. Bondye beni w. Bye bye.